Mesdames, Messieurs, bonsoir et bienvenue sur la radio Synergie Tube. Mon nom c'est Kader le Métronome. Encore une fois, nou byen kontan avèk ou jodi a nan kad nouvèl videyo sa ke n ap prezante w nan kad diferant emisyon ke n ap fè e pou nou kapab enfòme w e osi fòme w. Ke swa les émissions en live, les interviews avec les artistes e ribrik sa, nouvèl ribrik sa kote nou pral vin avèk des sujets yon fason pou nou kapab devlope yo e pou nou kapab eklere lantèn nou. Medam, mesye, avan ou kontinye gade videyo sa, n ap mande w pou abòne avèk chanèl YouTube la. Chanèl YouTube la ki se Radio Synergie Tube. Li trè senp pou abòne. Jis klike sou ti bouton wouj la ki anba videyo ke w pral gade a. Ankò yon fwa, non pa m se Kader le Métronome. Jodi a nou pral pale de yon sijè. Jodi a nou pral pale de yon sijè ki ase enteresan. E sè dènyè tan, se yon sijè ki fè polemik, polemik dan la mezi ou gen de moun ki pou, gen de moun ki kont. Nou pral pale de endistri mizikal. E kesyon jodi a, èske nan biznis mizik la an Ayiti, nou ka pale de endistri? Kisa ki yon endistri? Kisa ki yon endistri mizikal? E ki diferan konpozan yon endistri mizikal? Jodi a nou pral vin avèk dè agiman e nou pral pran nan sans global li, kòman l fonksyone an Frans, kòman l fonksyone Ozetazini, dan lè gran peyi kote vrèman e reyèlman gen endistri mizikal. La grande question de ce jour, medam, mesye, èske nou gen endistri mizikal an Ayiti? Kisa ki yon endistri? Kisa ki yon endistri mizikal? Si n ap pati de yon definisyon ki senp, nan langaj ke nou itilize prèske tout tan, yon endistri se tout aktivite ekonomik ki oryante vè ekstrasyon, vè la pwodiksyon ou la transfòmasyon de byen. E mentnan, kisa ki yon endistri mizikal? Yon endistri mizikal, c'est quoi l'industrie musicale au fait? Lendistri mizikal, ke w ka rele osi endistri di disk, li dezinye tout aktivite ki kontribye nan òf de pwodui miziko ke w jwenn nan yon pwosesis de repwodiksyon endistriyèl. Tèm nan li fè referans avèk edisyon fonografik. Sa di lè n di edisyon fonografik, sa di se moun k ap chante, moun k ap entèprete kesyon mizik. Men jodi a la, li, nou k ap wè l sou de aspè. Premye aspè a, nou ka pale de le CD, le disque, c'est-à-dire le côté physique, le côté industriel, men osi nou, jodi a la, nou ap pale de le côté dématérialisé. Jodi a, lè yon atis fè yon mizik, li pa fòseman mete l sou CD, kounye a la, li mete l sou yon platfòm kote ou menm ou kapab achte l an liy, li vin sou telefòn ou, li vin sou laptop ou, li vin kèlkeswa sipò ke ou genyen, tablèt ou, whatever. Donk, jodi a la, nou ka di ke endistri mizikal la, li evolye. Avan, se te le CD, le disque, men mentnan, avèk le tan, avèk la nouvèl teknoloji, nou ka pale de les plateformes de téléchargement légal. Men kòman endistri mizikal la li konpoze nan tout kote vrèman ki gen yon endistri mizikal. Se poutèt sa m te pale, èske nou menm nan peyi pa nou, an Ayiti, nou gen yon endistri mizikal? Grand kesyon an se èske nou gen yon endistri mizikal? Rapidman nou pral fè yon rale mennen vini sou kòman yon endistri mizikal ou ankò yon le métier du disque ki diferan konpozan ke l genyen, c'est-à-dire de la production à la création tou e tou, nou pral eseye wè diferan pati oubyen diferan konpozan endistri mizikal la. N ap kòmanse rapidman avèk premye pati a ki se la pati kreyasyon, kote w jwenn ladann les auteurs, les compositeurs. Ou pral jwenn pa la suite la pati pwodiksyon, il y a le producteur, les ingénieurs de son, enjenyè son an se moun k ap anrejistre mizik la. Ou pral jwenn mizisyen, ou pral jwenn koris, ou pral jwenn direktè atistik. Direktè atistik la, se li menm ki pral bay atis la direksyon, kanalize li, kòman l pral, kòmsi kòman l wè atis la pa rapò avèk pwofil atis la. Epi, il y a aussi les coachs vocaux. Menm si ou wè yon atis gon nivo, kèlkeswa nivo a, l toujou gon coach k ap jere vwa l. Donk tou sa, se de bagay m panse ki manke nan biznis pa nou. Il y a aussi la partie promotion, medam, mesye, ki trè enpòtan. Il y a les maisons de disques, ok? Il y a l'attaché de presse, les médias, il y a les animateurs de radio, tout et tout, se yo fè pati de la partie promotion. Il y a aussi la partie de distribution. Distribution, ke swa distribitè nimerik ou distribitè materyèl. Lè n di distribitè nimerik la, se moun ki pral pibliye l sou TuneCore, e Believe, tout et tout, sou diferan platfòm de téléchargement légal yo. Il y a aussi la distribution physique, kote ou pral jwenn moun yo pral pase l dans des maisons, e kote yo vann CD, par exemple, nan magazen, tout et tout, e medam, mesye. Et puis, il y a aussi la partie la, la première partie, medam, mesye, e kote nou jwenn sa k rele la partie de la création, ki konpoze de auteur et puis compositeur. Auteur, se pou le texte, et puis compositeur, se pou mizik. Moun sa yo, yo gen des droits. E kiyès ki jere dwa yo? Se pou les auteurs, se la SACEM, SACD ou ankò SABAM. Pou les compositeurs, se ankò dwa yo jere pa la SACEM, SACD e ankò la SABAM. Sa se pou les auteurs et les compositeurs. Bon, la question maintenant, n ap vini an Ayiti, kiyès ki jere dwa sa yo an Ayiti? Nou gen yon biwo, Bureau des droits d'auteur haïtien ki ta sipoze jere dwa sa yo, men la grande question, èske li jere vrèman? Èske gon bagay y ap jere reyèlman? E kisa y ap jere? C'est la grande question. Et encore une fois, se la nou pote kesyon nou an, èske nou gon endistri mizikal? N ap vin avèk konklizyon an, an atandan n ap kontinye avèk diferan pati oubyen diferan konpozan ki genyen nan yon endistri mizikal serye k ap fonksyone. Kòman otè avèk konpozitè yo, yo reminere nan tout peyi ki gen endistri mizikal? Jan m t ap di w la, pa egzanp, an Frans, egzakteman kote m ap evolye mwen menm, nou genyen de aspè nan pati sa, nan kesyon reminerasyon an. Y a l'exploitation commerciale, kote se pwodiktè a ki pran pwodui a, ok, ki vann pwodui a, e li aprè lè l fin vann pwodui a, li tire benefis pa l, aprè sa li peye otè, konpozitè. Y a aussi la diffusion et la reproduction. Pa egzanp, lè n di difizyon an, se nan diferan radyo, televizyon, tou e tou, e se la SACEM, à ce moment de la durée, ki pral pran dwa otè a oubyen dwa konpozitè a pou kapab tire pwofi de sa epi pou kapab ba yo yon reminerasyon an retou. E donk se konsa li fonksyone pou otè avèk konpozitè yo, se apati de de antite sa yo, sètadi se le, an fèt, m te ka di la maison de disque ou ankò le producteur et la SACEM, se konsa li ye. Sètadi la maison du disque, li pran CD a, li vann li, ok, ke se swa li vann li de fason materyalize ou demateryalize, aprè li peye otè a, konpozitè a, epi y a la SACEM, medam, mesye, ki pral ale nan diferan medya yo, e nan diferan bwat de nwi yo, kote mizik ou ap pase, li tire dwa l sou ou, li pran dwa w, li pran sa w merite, li fè yo moun nan bay yon patisipasyon, epi konsa ou kapab ganye yon bagay an retou. Se konsa li fèt nan tout peyi ki gen yon endistri mizikal. Men la grande question, èske nou menm an Ayiti, nou genyen l? Se la grande question. Dezyèm pati a mentnan, se la production. La production, kote ou jwenn ladan l le producteur, l'ingénieur de son, ou jwenn le directeur artistique, l'artiste interprète, les musiciens et les choristes. Nan premye pati a ki se te pati kreyasyon an, nou te jwenn otè avèk konpozitè. Men nan dezyèm pati a, nou jwenn atis yo k ap entèprete yo. Ok, yo menm yo pa depann, yo pa gen menm dwa avèk otè ak konpozitè. Pou pwodiktè yo, se yo menm ki finanse pwodui a, yo menm ki reyalize sipò la, sètadi yo la pou yo envesti nan yon sipò, yo la pou yo envesti nan yon pwojè datis, yo la pou yo envesti nan yon pwojè mizikal, pa egzanp, yon albòm, yon single, tou e tou. Enjenyè son an li menm, li la pou l retranskri kreyasyon sipò la. Epi direktè atistik la, se li ki dirije le sens artistique de l'artiste. Sètadi yon atis, li pa ka tou bònman san pawòl anpil, e di bay, pou kont li, bay tèt li yon direksyon. Donk fòk gen de espesyalis, de moun ki espesyalize nan domèn nan, ki etidye pou sa dayè, e ki ke w jwenn nan label, nan mezon disk yo, e ki la pou dirije sans atistik atis la. E se yon bagay ki trè enpòtan. Epi les musiciens et les choristes, ils accompagnent l'artiste lors de l'enregistrement. Epi y a les artistes interprètes, se yo menm ki la pou entèprete èv yo. Chak pati sa yo, yo gen yon dwa. Ok? Pa egzanp, pou le producteur, li depann de dwa vwazen. Se SPPF e SCPP ki jere sa. ok. Konsa tou li fè de kontra avèk atis la e sou vant de CD tou e tou, e ke swa de lè CD matè, lè CD fizik ou ankò lè streaming ou ankò diferan telechajman sou diferan platfòm legal yo. Il y a aussi l'ingénieur de son qui est un salarié, c'est-à-dire se peye, se label la ki peye li. Il y a aussi le directeur artistique qui est payé aussi par la maison de disques. Il y a l'artiste interprète, li depann osi des droits voisins, c'est-à-dire yo, pa egzanp pou les artistes interprètes, se ADAMI, men osi yo se des salariés ke mezon disk la li ka peye. Mizisyen koris la se parèy ke atis la, medam, mesye. Pour la rémunération, mesdames, messieurs, des interprètes musiciens, c'est très important, les interprètes et les musiciens. L'interprète, c'est celui qui interprète la musique. Les musiciens, se moun k ap akonpaye entèprèt la, swa sur scène oubyen nan studio. Kote moun sa yo tire kòb yo nan yon endistri mizikal serye, pa egzanp? Pou entèprèt mizisyen an, li gen 3 kote, 3 fason. Il y a les prestations scéniques ou ankò les prestations studio. E li reminere dirèkteman pa mezon disk la oubyen pa pwodiktè a ki solisite sèvis li a. Il y a aussi l'exploitation commerciale, kote lè CD a fini, pa egzanp, yo pral eksplwate èv yo a, e swa les producteurs, les maisons de disques, et les éditeurs tout et tout, ki pral plase l, e atravè sa, yo tire. Il y a aussi la partie de diffusion et de reproduction, kote se ADAMI avèk Spedidam ki jere sa dirèkteman. ADAMI se pou les interprètes, epi Spedidam se pou les musiciens. Medam, mesye, se konsa l fonksyone nan tout peyi ki gen endistri mizikal. Sa di bagay yo fèt avèk estrikti, bagay yo fèt avèk prensip, bagay yo fèt nan dwa e respè tout moun. Medam, mesye, n ap kontinye avèk emisyon an. Nou pral pale de youn nan pati ki trè enpòtan yo. Sa di, lè atis la fin antre nan studio, li fin anrejistre CD li, CD a prè kounye a la pou l vann. Ya, men pou CD a vann, gon pati ki pral enpòtan pou vilgarizasyon pwodui a. Se la pati pwomosyonèl, medam, mesye. Ou jwenn, pa egzanp, la maison de disques, ki li menm ki gon misyon pou l devlope le commercial autour de l'œuvre. Ok? Il y a aussi les attachés de presse ki ap etabli lyen avèk les médias pou l kapab vann on pwodui. Sa di atache de presse la, li ap travay dirèkteman avèk mezon de disque la ou avèk pwodiktè a, e se li menm, lè pwodui a fini, ki pral fè relasyon avèk diferan animatè, diferan radyo, diferan televizyon, on fason pou l kapab vann pwodui a. E il y a aussi la pati sa ki trè enpòtan, ke m panse ke ki manke nan sa, se la pati, se les community manager. Kisa community manager a? Community manager a, se li menm ki pral jere atis la o nivo des réseaux sociaux. C'est-à-dire, o nivo entènèt la, se li menm ki pral jere atis la, se li menm ki pral konstitye fan base atis la, se li ki pral jere fan base atis la. Se pa atis la ki jere kont Instagram li. Se pa atis la ki sipoze jere kont Facebook li, kont YouTube li ou quoi que ce soit. C'est-à-dire gon espesyalis ki la, ki pou konnen egzakteman kiyès ki ap swiv atis la e kòman evolisyon ap fèt, èske gen moun ki abandone pa rapò avèk tèl bagay, èske gen de nouvo moun ki vini. Donk se tout on estrikti, medam, mesye, ki gen nan pati sa ki se la pati pwomosyonèl, ki m panse ki trè enpòtan, medam, mesye, ki trè enpòtan. M ap refè yon rezime trè rapid. Il y a la maison de disques qui lui-même développe le commercial autour de l'œuvre. Il y a l'attaché de presse qui établit le lien entre les médias pour vendre le produit. Il y a aussi les community managers, mesdames, messieurs, qui gèrent l'artiste au niveau des réseaux sociaux. Mesdames, messieurs, c'est très important. Maintenant, il y a la partie de la distribution ki trè enpòtan nan yon endistri mizikal. Avèk evolisyon tan, lontan, pa egzanp, lè potko gen platfòm nimerik an liy yo, nou te gen inikman magazen ki espesyalize nan vant de CD. Men jodi a la, bagay la li chanje. Aujourd'hui, la distribution musicale li fèt sou plizyè nivo. Pa egzanp, il y a la distribution physique, ok, qui est fait, c'est-à-dire plasman CD yo nan magazen, nan magazen k ap vann CD yo, pa egzanp. Et puis, il y a distribution numérique, kote lè w fin fè èv ou, ou fè pwodui ou, ou mete l sou TuneCore, iMusician, CD Baby ou ankò Believe. Sètadi yo menm yo pral chaje pou yo fè distribisyon an nan diferan platfòm an liy yo, ke swa TuneCore, e ke pa TuneCore, ke swa iTunes, Spotify, Deezer, e diferan, diferan, diferan platfòm, YouTube tou e tou, ki genyen nan kesyon, ki espesyalize nan kesyon streaming, ki espesyalize nan kesyon mizik an liy. Epi, y a l'éditeur, medam, mesye, ki è la pou plase le pwodui. L'éditeur est là pour placer le produit. Donk, se entre guillemets, konpozant ki genyen nan kesyon distribisyon de mizik la. Mentnan, il y a la partie live, c'est-à-dire les prestations. Mentnan, djaz la fin fè mizik li, li fin fè albòm ni, li fin fè CD li, distribisyon fin fèt, men kounye a, fòk li fè de konsè, fòk li fè de prestasyon. E kiyès ki pral chaje de bagay sa? Se les bookers et les tourneurs. Booker la, se celui qui cherche les concerts, le festival, bal et tout et tout. Epi tourneur la, se li menm ki pral òganize konsè yo, ki pral jere katalòg atis la. Donk fò nou trè, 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 trè konprann sa sa vle di. Sa di, booker a, se li menm k ap fè booking, se li menm k ap chache konsè. Tourneur la, se li menm ki pral òganize konsè e li ki pral jere katalòg atis la. Donk, de moun sa yo, yo gen yon kachè tou. Booker a, dèfwa se yon pousantaj ke atis la ba li sou sa l jwenn nan. Si pa egzanp, mwen jwenn yon kontra a 10 000 ewo, m ka gen 10 pousan ladan l, pa egzanp. Tou depan de negosyasyon m avèk atis la. Si pa egzanp, tourneur a li menm sa l fè, li òganize konsè la. Li jere katalòg atis la tou e tou. E ki, li gen yon kontra dangajman avèk atis la, e li gen yon kontra osi ki kapab yon kontra d'exclusivité, medam e mesye. Nou pral vini avèk konklizyon nou pou nou reponn avèk kesyon an, èske gen endistri mizikal an Ayiti? Medam, mesye, nou pa ta ka pale de endistri mizikal san nou pa pale de laspè jiridik, san nou pa pale de laspè management, san nou pa pale de laspè, bon, laspè jiridik la trè enpòtan, laspè management la, li trè enpòtan. Laspè jiridik, pa egzanp, nou jwenn lè avoka, nou jwenn moun k ap jere kontra yo. Sa di, pa bliye ke n ap viv nan yon epòk kote gen anpil kontrefason k ap fèt. Donk, fòk nou konn sa lwa yo di, fòk nou konn sa diferan, kòman te ka di sa, aspè jiridik yo di, pou nou kapab konn kòman pou nou jere tèt nou antank atis. Ki tip de kontra nou bezwen pou tèl sitiyasyon, e de se fèt, m panse li trè enpòtan pou nou gen yon avoka. Y a la pati management mentnan, mesye. La pati management, manager a, se li menm ki se ajan atistik la. E li la pou l jere kesyon lojistik la, e li menm tou k ap defann enterè atis la. Sètadi, èske atis la touche, èske atis la byen, transpò atis la fèt, èske atis la ap dòmi byen. Sètadi, li la pou l jere enterè atis la, pou lè atis la vin pèfòme, pou lè atis la vin bay prestasyon nan, li kapab byen sòti, pou atis la pa sòti, aprè ou tande yo, li pa t touche byen, li pa t bagay tou e tou. Donk se konsa sa fonksyone. Epi, y a les labels osi, medam, mesye, ki, ke se swa des labels endepandan, epi gen diferan lòt wòl ou ka atribye avèk label la, e se osi label la tou, li kapab jere katalòg atis la osi. Medam, mesye, an giz de konklizyon, kisa n ap di? Èske gen yon endistri mizikal an Ayiti? Donk, pa rapò avèk tout sa n sot tande la, pa rapò avèk tout sa n sot wè la, pa rapò avèk tout sa n sot di la, nou ka konkli pou n di wi, te ka gen yon endistri mizikal an Ayiti, men se yon endistri mizikal ki vrèman pa striktire. Tout bagay yo fèt alanvè, tout bagay yo fèt gaye. E a tèl ansèy, ou pa janm ka konnen lè, pa egzanp, yon djaz sot yon albòm, konbyen albòm ki vann, konbyen albòm ki pa vann. Donk bagay la fèt de fason trè, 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 kòman m te ka di sa, li fèt de fason trè grosso modo. Atis la, se li menm ki manadjè tèt li ankò. Pou pa egzanp, ou jwenn atis la, se pou jwenn djaz atis la, se atis la pou w rele. Atis la pa gen yon manadjè. Pwoblèm de konfyans. Atis la pa gen yon moun k ap distribiye mizik pou li, se li menm ankò k pou distribiye mizik li. Donk, nou vin gen yon endistri ke nou rele endistri mizikal ayisyèn nan ki vrèman pa striktire, ki vrèman pa gen yon, sa m te ka rele ladan yon estrikti. Nou fè bagay yo gaye, nou fè yo an dezòd, pa gen okenn respè ditou. Nou jwenn diferan konpozan yo, ke se swa laprès, ke se swa les organisateurs de spectacle, ke se swa les managers, ke se swa les musiciens, ki ta sipoze a priori travay ansanm, men yo ap travay gaye. Chak moun ap fè afè pa yo, nan sans pa yo, jan yo fè l. Nou pa gen okenn estrikti, nou pa gen anyen ditou. Èske jodi a, yon atis ki nan mizik ayisyèn nan ka viv de mizik li, pa rapò avèk tout dezòd ki egziste yo? L ap trè difisil paske nou fè bagay yo jan nou vle. À l'état du pays, à l'état du fonctionnement du pays. Nou gen yon peyi k ap fonksyone trè mal. pa gen, yo di nou gen Leta, men lè nou pral gade ofon, pa gen Leta vre, nou pa striktire. Yo di nou gen yon gouvènman, pa gen estrikti vrèman. Tout se dezòd total. Donk, m panse jodi a la, li enpòtan pou nou kapab striktire nou, pou vrèman nou ta kapab, pou ce que aujourd'hui n ap rele lendistri mizikal ayisyèn nan, li kapab vrèman striktire. Antouka, medam, mesye, se te yon plezi pou nou te la avèk ou jodi a. Mèsi lefèt ke w te pran tan pou gade videyo sa a. E nou espere ke w pral abone avèk chanèl YouTube la. Lòt videyo ap vini yon fason pou nou kapab fòme w e enfòme w. Mèsi a nos différents sponsors, Dal Security et Dal Music Empire, medam, mesye. Non pa m se Kader le Métronome, se te yon plezi pou nou te la jodi a. Mèsi, à la prochaine. Ba!